Hello guys, kòman nou ye Give Entrepreneur? M salye w, ou menm k ap gade videyo sa. Mwen vin pataje yon bagay avè w paske maten an m leve avèk yon motivasyon epi m di m p ap kenbe l pou kò m, m ap pataje l avèk petèt fiti antreprenè m yo, moun mwen gen pou m al envesti ansanm avèk yo a, moun nou gen pou n al fè siksè ansanm yo. Youn nan bagay nou dwe konnen se ke lavi a li pa ale jan yo te ansenye nou an oubyen jan yo montre nou an vre. Lavi se donan donan. Nan kèlkeswa relasyon an, nan kèlkeswa sa w ap antreprann lan, li gen yon rapò donan donan. Paske, anpil fwa nou konn ap kritike yon moun oubyen yon gwoup de moun, swa ki gen lajan, swa ki te kapab ede, ki pa chwazi ede, difèt ke nou konn ap wè moun sa yo kòm mechan. Kite m di w yon bagay, m t ap gade yon ti eleman ki zòn an Afrik yo, ki yo ba l non Tenge, paske li fè yon mizik ki rele Tenge, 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 tenge. Nou tout ap swiv sa. Jodi a k ap afwonte oubyen ki gen relasyon avèk yon bann milyonè, miltimilyonè, milyadè k ap vwayaje plizyè peyi, tèl ke Dubai, tou sa. Youn nan kesyon nou ta dwe poze, se ke, se kisa ki koz sa? Paske anpil fwa nou konn ap di, a gade moun k ap mouri an Afrik, moun yo nan grangou, yo nan mizè, gen moun ki gen lajan ki pa al ede. Men jodi a gade Tenge ki sòti menm kote sa a, pami moun ki t ap bat nen nan dlo nan tè yo, nan mizè a, men ki vin fè yon bagay, ki vin kreye yon bagay. Paske, an reyalite, lòm lan, relasyon an, li pa gade w sou figi vre. Se sa w genyen w ap bay la. Paske, si moun nan nan wotè sa, ou menm ou nan wotè sa, l ap difisil pou l ap pike tèt li desann pran w. Se degaje w pou w rive omwen nan yon nivo ansanm avè l ke w gon bagay ou ka ofri l. M sonje m t ap tande Johnson Napoléon ki t ap di anpil fwa gen ansyen zanmi l petèt k ap di yo Johnson kounye a alawotè, li bliye yo. Non, Johnson di mwen menm jodi a si w bezwen m ou dwe vin chèche m. Mwen menm paske mwen menm relasyon pa m kounye a se chèche yon depite, chèche yon senatè, chèche yon miltimilyadè, chèche yon relasyon ki pi wo pase m, ki pou ouvri pòt pou mwen. Lavi a se sa. Pa gen kritik nan sa, pa gen kòmsi moun nan pa imen, pa gen kesyon moun nan pa kretyen, pa gen kesyon moun nan pa sesi, li pa sela. Lavi se sa. Se kisa w gen pou ofri yon moun an retou li menm pou l kapab ba w sa ke ou gen bezwen an. Paske moun ki fè dwa yo konn sa. Anpil fwa gen de sèvis ou konn rann yon moun, oubyen gen de relasyon ou konn bati, demen si Dye ve se li k pral rann ou sa. Ou konprann mwen? Gen de moun ki konn nan prizon, li gon fanmi l nan prizon, li gon moun li nan prizon. Relasyon pèmèt moun sa lage moun sa. Men moun sa k lage moun sa pou ou a, demen li gon bagay li bezwen nan men w. Paske lavi a se konsa l ye. Lavi a se konsa. Menm Bondye nan relasyon lòm ak lòm, Bondye gon bagay li mande w, li menm pou l kapab fè yon seri de bagay pou ou. Lè m ap gade Tenge ki, kisa Tenge genyen? Tenge gen sa k rele popilarite a. Tenge gen popilarite a, ebyen miltimilyonè yo oubyen biznismenn yo, yo pa gen tout popilarite sa. Kisa yo fè? Yo di Tenge monchè m ap ba w lajan, epi mwen menm pou m kapab jwenn relasyon popilarite sa. Se sa y ap chèche. Se pa Tenge vre yo wè. Jodi a se kisa w genyen pou ofri? Kisa w genyen pou bay? Kisa w genyen pou bay an retou pou w kapab rive kote w vle rive a? Ou dwe kreye yon bagay, ou dwe fè yon bagay pou bay an retou pou w kapab rive kote w swete rive demen an. Paske lavi a an swa, li pa janm jan w wè l la vre. Lavi a pa ale tou dwat, li plen koub ladan l. Anpil fwa ou konn rive nan yon nivo kote ke ou konn ap kritike oubyen ou konn ap di moun abandone w, men moun sa ki te ansanm avèk ou a, ki te lekòl ansanm avè w la, ou abandone. Se vre, li ka rive yon moman li wè w, li ede w, men moun sa p ap janm ka ede w pou tout tan paske li menm li gon kote l prale. Kenbe sa kòm leson, se kisa w gen pou bay, kisa w gen pou bay epi pou moun sa li menm pou l ba w an retou. Mèsi guys, mwen renmen nou anpil, viv antreprenè.